M sonje yon lè, mwen te fè yon antòch. I sprained my ankle. M pa konn jwe baskètbòl, epi mwen m ap pran pòz baskètbòl star mwen. Ok, al jwe a moun ki pi jèn pase m, epi m tòde pye m la foot, epi boum, m fè yon antòch nan pye m, m pa ka al travay. Kounye a la, pye a ap fè m mal. M pa ka al travay. Epi kounye a, m al kay doktè. Lè m rive kay doktè a, misye ban m yon bagay pou m met nan pye mwen, pou m mare pye m, pou pye a pa deplase, pou ankle la pa deplase. Epi misye ban m kèk grenn pou doulè a. E m pa sonje ki grenn li te ye. Codeine, yon bagay konsa. M rive lakay mwen, m kòmanse bwè grenn mwen pou doulè pase. O, o! M rete konsa, epi m wè m kòmanse, m gen vomisman. M gade, m wè m pa santi m byen. M rele doktè a, m di, Dòk, lè m te vin lakay ou a, se paske pye m t ap fè m mal. M di, Dòk, apa m rive lakay la, m wè m pa santi m byen, m wè m ap toudi, m wè m ap vomi, sa k ap pase konsa? Doktè a di m konsa, oh, these are the side effects of the medication. Misye di m konsa ke, se, ki jan yo di side effects? Sa di se, sa m ap eksperimante a, se efè medikaman. Sa vle di medikaman ki bon pou doulè, ki pral fè pye m pa fè m mal lan, e yonn nan efè ke l genyen, l ap fè m vomi, l ap ban m toudisman. M di, e! M di gade, prefere pye m fè m mal, tan m santi m jan m santi m nan. So, m pran pye a, m chita sou chèz ki te lakay mwen, m flanke l sou yon tab, m chita m ap gad televizyon, m di bon, kite doulè a ret nan pye m, epi bon m kontinye viv, paske m prefere jere doulè k nan pye m nan olye m jere vomisman m santi la. Donk, dèfwa, mwen viv lavi m konsa. Ok? Lè m jwenn ti kè kontan, m pran l. M pran l. Paske m konsidere sa yo se lavi etènèl mwen sou latè. Sa vle di, se kè kontan. Every day that I wake up, I try to do something that feels good. I try to do something that makes me happy. Ok? Right now, being on camera talking to you, it makes me happy. Li fè kè m kontan. M te ka chita m ap fè yon lòt bagay. Ok? Poukisa m deside ke m vle pale avè w? Se paske, nan tout sa k ap pase nan lavi m, mwen toujou fokis sou pati ki bon an. Ok? M gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. Men w konn sa m fè ak pwoblèm pa m yo? Gen nan yo mwen ekri, gen nan yo mwen note, epi m kite yo sou biwo m, m kite yo nan valiz mwen, m kite pwoblèm nan kote l ye a. Videyo sa ou sot ap gade la, se yon ti bout, yon ti moso nan yon videyo ke mwen genyen sou chanèl sa ki pi long. Si w ta renmen gade tout videyo a nèt kote ke ti bout sa soti a, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa, oswa ou ka jwenn li kòm yon premye kòmantè ki pin nan pati kòmantè a. Di m kisa w panse de li, fè yon kòmantè. Sonje abòne avèk chanèl sa, sonje peze klòch notifikasyon an dekwa lè yon videyo soti pou ka konnen. Pataje videyo a, lè fini yeah, fè yon kòmantè non, di m kisa w panse de ti pati sa, paske mwen menm pèsonèlman, m panse li te enpòtan ase pou m te ka mete ti bout sa pou kò l, pou m te ka pataje l avè w. Non pa m se Roody, mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa, mwen renmen w, epi n a pale nan lòt videyo. Tchaw!